Hey guys, se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Jodi a m rantre lakay ou avèk yon lòt show, mwen gen yon lòt piece teknoloji ke mwen ta renmen entwodui pou nou and m panse ke ki se yon bèl piece de teknoloji ke anpil moun t ap renmen gen aksè ansanm avè l paske li vrèman itil, se yon Roborock, jan w ap gade l la. Yon Roborock sa se yon vacuum avèk yon mopping system li ye. So, pa egzanp, yon moun ke ou pa gen tan pou fè anpil ti travay nan kay la, e Roborock sa kapab ede w. Espesyalman si w gen timoun menm jan ansanm avèk mwen ki toujou ap sal kay la, atè a, w konprann, espesyalman lè y ap jwe, soulye yo toujou gen yon pakèt bann tè, w konprann, e lè w fè manje, kay la toujou sal. Si w pa gen tan, si lòt aktivite w pa ba w tan, m vrèman konsidere w pou achte youn nan ti robo sa yo paske li vrèman enpòtan. E m pral moutre nou kòman yo travay, pa senpleman pran mo m pou yo, m ap moutre nou, m ap mete yo nan, m ap fè tès avè l pou m moutre w ke kòman yo travay paske m pa ta vle ke ou pran se sèlman sa m di a epi tou pou panse, pou pa wè èske se manti m ap ba ou. Se sa fè sa ke mwen pral moutre w kòman yo travay. Ok, robo sa w ap jwenn li sou Amazon and nan pri ke ou kapab jwenn yo, m panse ke yo de 5 jiska 700 dola. Sa pral depan de nan men ki machann ou achte l la. E de 5 a 700 dola w ap kapab jwenn li. Men li vo l. E si ou menm ou gen yon lòt, ou gen robo deja lakay ou, ou konn kòman robo sa yo travay. Robo sa li menm li plis entèlijan de yon pakèt bann lòt robo ki gen deyò a. E sa fè sa li pri l yon ti jan pi wo. E gen nan robo sa yo w ap jwenn yo nan 150, 200, 300 dola. Men sa li menm li average de 500 a 700 dola paske l vo l. Sa sa gen, sa sa ka fè, anpil lòt yo pa ka fè l. Si w ap achte youn ki vann 200 dola, 300 dola, e m panse di w non ane w ap pase nenpòt 5, e w ap wè se yon vye bagay w achte a, w ap senpleman lage l nan yon kwen, ou p ap janm itilize l. Kote sa li menm, li travay, e m pral moutre w kòman l travay. M gen sa depi, m gen sa m kwè nenpòt 3 ou 4 an. Depi m gen sa, and m pako janm gen yon pwoblèm ansanm avè l, m pa janm gen pou m retire yon pat ladan l, senpleman se netwaye l epi tou pou l fè travay li. E sa fè sa, li mwen panse ke li vrèman bon, e li pi bon ke anpil nan lòt robo yo. And se pa tout ki vini ki gen 2 opsyon yo, kote ke ou gen dwa chwazi pou vacuum oubyen apre sa pou l mòpe. Se pa tout ki fè l. Mòpe a tou, se pa yon mòpe kòmsi ke ki vrèman ekselan, men li fè l kanmenm. E le pli souvan, w ap bezwen fè l 2 ou 3 fwa. Men m renmen sa ladan l, pafwa ou konnen lè w ap fè ti parese w, ou gen yon bagay ki pou ede w. Si ou menm nan avan fen ane a la pou Christmas la la, m panse ke ou se yon gason ki pa renmen ede madanm ou clean, fè l kado sa, fè l kado sa paske sa ap vrèman ede l e sa ap ba l yon soulajman avèk timoun yo. Yon lòt bagay pwen m ta renmen pote pou nou, se ke robo sa pou yo travay, fòk ou pa gen yon pakèt bann debri nan atè a. Lè m ap gwo bout bagay tankou soulye oubyen soutyen oubyen, kòman m te ka, ki lòt bagay m te ka di, chosèt timoun yo lè yo sot travay. Fò w make sure ke gwo bagay sa yo retire yo paske yo ka kole anba robo a oubyen robo a ap pase, li p ap clean bò kote yo. Depi li gen yon sans dentèlijans, se sèl youn nan sèl robo ki genyen l, paske se sa k pèmèt li travay pi byen ke lòt yo, e sa k fè sa li chè tou. Robo sa konn kisa l ap fè a tout moman, l konn kote l pase, ki kote l pa pase, li pa senpleman ap vire an won, menm jan avèk lòt robo yo, tankou ki pa clean anyen. M pral fè tès la pou ou, e avan ke m fè tès yo, m ap moutre w tout sa yo. Kounye a m pral moutre w kisa ke li vin avè l lè w achte robo sa, ok. Sa se bwat li vin ladann nan. Yo ba w 12 month limit warranty. Mwen menm, mwen deja gen sa pou nenpòt 2 a 3 zan oubyen 4 an, m pa sonje depi kilè m achte l. Men mwen menm, m toujou kenbe bwat mwen la. Ok. Sa se mop la ki vin ladann. E lè w achte l tou, l ap montre w kòman pou enstale mop la, tout sa yo. Epi tou gen yon pakèt bann manyèl. Mwen deja retire yo. Se sa ki vin nan sa. Sa se kote pou mete dlo a. Ok. Dlo a ale la. Ou mete dlo la, oubyen ou gen dwa mete ti bagay santi bon. Mwen tou chaje l, li toujou gen dlo ladann kounye la, paske m pral montre kòman l travay. Epi tou genyen, sa se mopping pad la. Sa, li vin avèk 2 nan sa, youn nan sa, 2 nan sa. E chak lè w fin pase twal mouye avè l, fòk ou netwaye l osi. Ok, fòk ou lave l pou l ka toujou rete pwòp. Se konsa ou mete l ladann. Epi tou, m pral moutre w kòman pou l bagay. Apre sa, li gen anpil lòt bagay li vin ansanm avè l. Ok, mwen deja retire tout bagay yo nan sa. Li gen papye manyèl li yo, kòman pou enstale l. Tout bagay sa yo, w ap jwenn li lè w achte l, tout bagay sa w ap jwenn li ladan l. Ok, now, sa se robo a. Lè l vini, fòk ou make sure ke ou enstale l sou Wi-Fi paske li sèvi avèk entènèt. Se sa k pral ba w aksè, lè fini li gen yon app ankò pou w enstale nan telefòn ou ki pou ba w aksè kòman pou fonksyone ansanm avè l. Ok? Li vrèman, vrèman, vrèman fasil pou fè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, panse w ap kapab fè l. E m konsidere, lè fini li gen 3 bouton nan tèt li. 3 bouton sa yo, sa se pou clean on hotspot, epi sa se pou turn li on, epi tou lè w ap clean hotspot la, kòmsi ke se yon sèl ti area kote ke gon dlo k tonbe, gon pwoblèm la, epi tou ou senpleman peze l la, ou mete l bò kote, ou pran l ou mete l bò kote l la, l ap clean senpleman ti spot sa. E sa se pou turn li on, epi tou lè pou clean tout kay la, ou peze sa. Epi tou sa, ou peze sa lè ke pou l ale nan chaj pou kont li, li ka ale nan chaj pou kont li lè l dechaje l pou ale. Pa egzanp, si robo a ap travay la, li dechaje, li pral nan chaj pou kont li menm lè ke w pa mande l, lè l fin chaje l ap rekòman kontinye e l ap kontinye nan sa l t ap fè a. Robo sa, rezon ki fè ke m renmen l, li vrèman entèlijan, se paske li gen yon pakèt bann sensor. Sensor tankou sa yo, sa se yon sensor, li gen yon sensor la tou, ok. Sa sa yo fè, sa yo ede l konn, e se sa ki pèmèt li ede l konnen ke ki kote li a tou lè moman. E sa, li gen yon pakèt, li gen la tou. M kwè li gen nenpòt 8. Tout sa yo se sensor. Epi tou, bwòs sa yo, yo ba w yon lòt ankò. Epi tou, menm lè bwòs sa yo ta fini, ou kapab achte yo. Gen kote nan website la ou ale ankò pou w achte yo. Apre sa, li vini avèk 2 bwòs konsa, ok. 2 bwòs konsa ki pou lè youn sal oubyen kèlkonk. Sa yo fò toujou netwaye yo. Tout robo a nèt fò netwaye l. Gen anpil moun ki konnen ke lepi souvan depi yo gen yon device lakay yo ki pou ede yo, tankou dishwasher yo, moun yo pa janm pran tan pou yo netwaye dishwasher yo. Fòk ou netwaye ekipman sa yo paske li vrèman pèmèt, se sa k pral pèmèt pou ekipman an fonksyone nòmal. E espesyalman, li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou netwaye tout sa yo. Pou netwaye tout li menm nèt lè w fin clean, lè w fin sèvi ansanm avè l. Ok? Epi tou, youn nan yon lòt bèl bagay robo sa genyen, li ka pale. Pa egzanp, sa se kote ke tout bagay li fin netwaye yo soti e yo antre, kounye a ou menm fòk ou netwaye sa. Lè w retire l la, fò w konnen ke l soti. Dustbin removed. Ok? Li sa se dustbin nan. So, epi tou li vini avèk 2 vacuum, 2 filter. Sa se filter a, yo ba w 2 nan sa tou. Sa yo kapab lave l avèk dlo tou. Senpleman ou pase l anba dlo, li lave l lè l sal. E li vrèman enpòtan, fòk ou netwaye l souvan tou. Dustbin installed. Ok. Epi tou, sa li menm li deja pwograme l, li deja prè pou l ale, se senpleman m te vle montre nou, ba nou yon ti esplikasyon kòman l travay, kòman l, kounye a m pral mete l, m pral fè tès ansanm avè l. Mwen gen diri, paske m konnen nou manje diri anpil, m gen diri ak pwa, ok? M konnen nou, sa se de bagay nou itilize anpil, m pral montre nou èske l travay vre, èske sa m ap di yo, èske l bon vre, èske se pa peye yo peye m pou m vin fè ti show sa la pou moun sa yo. E paske mwen menm, pa gen moun ki peye m, se chwazi m chwazi fè l pou nou paske m panse ke li t ap bon, nou bezwen sa. Espesyalman si w pa gen tan, se yon bèl pis ekipman ke ou te kapab posede, ok. M pral fè tès la ansanm avè nou, m pral montre nou kòman li travay. Ok, chajè a, jan w ap gade la nan kwen an la, sa se chajè a, sa se chajè l, m deja mete l nan kwen an paske mwen menm mwen pral fè wobo a ale nan chajè l pou kont li. Resuming the cleanup. Eskize m, se pa clean m bezwen clean, m bezwen ale nan chaj la pou kont li. Going back to the dock. Ok, li pral nan chajè l kounye la. M gade m wè kote l ye. Alright, men wobo a atè. Epi tou, kounye la mwen pral kòmanse tès la. Youn nan bagay lè w ap clean avè wobo sa tou ki bon ladan l, li gen plizyè mod. Mod la kòmsi ke avèk ki speed ke li fonksyone. Li gen plizyè speed. Ok? Lè l ap clean, ou gen dwa mete l nan zigzag oubyen, epi, oubyen li senpleman ou lage l pou l fè sa l vle. Now, li gen yon lòt opsyon tou, li map tout area ke ou vle l clean nan. Tout kay la nèt, li deja konnen kay la, li save yo. So, kounye la, mwen menm pou m kòmanse tès la, sa m ap fè, m pral nan cleaning mode, m ap wè li gen tout, sa se pou mop la, m ta espere ke nou kapab wè l, paske mwen m pa ka wè si n wè l. Sa se mop la, sa se quiet mode, balance, turbo, epi tou li gen yon max. Tout sa yo se speed ke ou kapab mete l sou li. Ok, m ap kòmanse avèk sa avan. So, kisa m pral lage atè a kounye la? Ban m lage, m ap lage diri a. Paske ti grenn diri yo twò piti, n ap pral gade pou n wè èske l ap clean ni vre. M ap mete plis ke sa. Ok, ou wè valè diri m lage atè a pou n pa di ke se manti m ap ba nou. Ou wè valè diri? M lage yon bon kout diri atè a. Now, ann gade pou n wè èske robo a ap kapab clean tout vre. Ok? M ap kòmanse ak quiet mode la, m ap wè kòman ke, kisa l fè. Starting the cleanup. Ok, now li kòmanse. Lè robo sa ap clean li menm, li pa kòmanse konsa konsa. Li senp, li gon yon fason l fonksyone. W ap wè li prale nan tout kwen yo avan, l ap fè tout kwen yo. Epi tou apre sa, l ap fè nan mitan an. Now, si w wè atè a yon ti jan mouye, paske mwen te lave bwòch la k anba l la, mwen te lave l, paske m sot fè yon lòt tès ansanm avè l, mwen sot lave l pou m klini pou l kapab travay. Jan m sot di nou an, fò w toujou lave l. Now, gade byen, wè, l ap fè kwen yo avan. E mwen mete yon pakèt chèz ki pou bloke l, kòmsi ke pou l pa al klin lòt kote. Ok? E si w ta vle tou, yo vann bagay pou bloke nan ki pwen ke w vle bagay li. Mwen menm, mwen pa panse tout sa yo nesesè. Men, robo a li menm, se sèl li menm ki nesesè. Now, se sou ti speed la li ye kounye la. Ti speed. Ou wè jan l fè l? Li fè ti kwen yo avan. Li fè tout kwen yo avan. Ok. Kounye a m pral chanje speed la pou n wè ki diferans ke l fè. Lè l fin fè kwen yo kounye la, gade byen. L ap clean nan mitan an. Sa se premye speed la. Now, sa se dezyèm speed la. Now, li vin pi fò toujou. Wè? Wè sou dezyèm speed la, wè jan l clean li? Twazyèm speed. Se twazyèm speed. Gade byen. Now, ou wè, robo sa li menm, li ranmase tout bagay yo vre. Sa vle di, li travay. Li travay pou kòb li. Mwen menm, mwen ta konsidere yon moun, si w ap achte, achte sa, paske li vrèman bon. E mwen menm, avan ke ki fè ke, rezon ke ki fè m fè ti videyo, se paske m te pran anpil difikilte. M eseye nenpòt 10 ladan yo avan ke mwen menm mwen jwenn sa pou m satisfè ansanm avè l. E m pa t vle depanse tout kòb sa a tou pou byen di w, pou ba w laverite, paske m wè l te yon ti jan twò chè. Men, m te oblije depanse tout kòb sa paske se sèl li menm ki travay. E li, epi tou li ban m tou lè de opsyon yo. Li ban m opsyon pou m mòpe a, ke m te vrèman bezwen. Se pa tout ki ba w opsyon sa. Now, menm lè w Ayiti, ou ka achte yon vacuum konsa. Menm pou Ayiti l ap travay. Ou konnen Ayiti gen yon pakèt pousyè. E robo sa, sa bale pa ka ranmase l, ranmase l. Sa w pa ta ka menm panse pou l ranmase, espesyalman lè l ap travay sou kapèt. E se yon lòt atansyon pou n fè lè n ap achte, fò n gade ke si ou menm ou gen kapèt lakay ou, èske se pa tout ki moute sou kapèt. Ou gen dwa achte youn ki chè, ki pa chè, epi tou ou pa kapab, li pa sèvi, li pa bon pou ou paske li pa kapab moute sou kapèt ou. Si w gen kapèt lakay ou, fò w make sure ke ou gen youn ki kapab moute sou kapèt la. M pral fè yon tès avèk kapèt la. Èske li menm, èske sa li menm ap kapab moute sou kapèt la? Ok, kounye a m pral mete l sou dènye speed la pou n wè èske ki diferans li fè. Now, se dènye speed la, ou wè kòman l vin pi fò kounye la? Now, pou tout diri, pa bliye, sa te plen a diri. Ti tach sa te plen a diri, gade pou wè, li gentan ranmase tout nèt. Ok? Now, si gen yon bagay nan wout la, nan wout li, li pa pral ladan l. Se sa fè sa ou wè ke li pa fè wout lòt bò a, bò kote chajè a ye a, paske li kapab detekte gen yon bagay nan wout la. E se sa fè ke m mete bagay sa yo, se sa fè ki konnen, ki fè l konnen ke gen yon bagay nan wout la, so li pa pral ladan l. Ok? Now li fini. Kounye la li pral mete tèt li nan chaj pou kont li. E m pa menm bezwen fè anyen. E se sa k pi bèl nan robo sa tou, ou pa bezwen, depi w gen aksè a entènèt, nenpòt kote w ye a, ou kapab kòmanse clean lakay ou nenpòt lè w vle a. Nenpòt ki jan. E ou kapab schedule li tou. Ou kapab pwograme l pou nenpòt ki lè oubyen nenpòt ki jou, li senpleman soti l al clean. Depi w vle l fè sa, li kapab fè sa pou kont li. Li fè tout sa yo, ok. Sa se yon tès nou sot fè a. Now, gade byen pou w wè. Mwen panse ke l fè yon bon travay pou tout diri ke n te achte a. Gade, nou te lage atè a. Gade ti kal ki rete. Pa rete anpil. Pa rete anpil. Li ranmase pi fò. Ok? Li ranmase pi fò. Kounye a m pral retire l nan dustbin nan pou m montre w tout diri yo. Dustbin removed. Ou wè? Tout diri yo la. Ou wè valè diri l ranmase? Sa vle di li travay. So m pap ba w, se pa pou di w ke m ap ba w manti. Ok? Kounye la m pral fè l pou pwa a. M pral lage pwa a kounye a. Ok. Dustbin installed. M panse ke m te ka met yon ti pwa toujou wi. Paske pwa sa pa sifi. Met anpil pwa pou n pa di ke se li pa travay byen vre. Ok. Ok, m pral fè clean li an zigzag. Èske l ap ranmase grenn pwa yo kounye a? Grenn diri yo te yon ti jan pi piti, grenn pwa yo yon ti jan pi gwo. N ap gade pou n wè èske l ap fè yon diferans. E m pa kache di nou, videyo sa ap gen 2 pati paske m pa vle l twò long. M ap oblije fè videyo sa a 2 pati. So, m ap koupe l epi tou pou m kontinye. Ok. Gade byen pou wè. Wè. Li fè tout kwen yo avan, epi tou apre sa pou l fè nan mitan. Se pa tout vide e wobo yo ki travay konsa. Ou wè l pa ale nan kwen, se paske l detekte e chajè a la. Now, kounye la, l ap fè mitan yo. Ou wè? E li pa rete yon sèl plas. Lòt wobo yo, se yon sèl plas yo rete. Yo pa travay vre. Gade byen pou wè. Alò, si w ap fè yon bagay, se fè l ou fini. Se fè l ou fini, ok. M garanti w robo sa travay li menm. E ou kapab wè a de je w kòman l travay. Gade byen. Ou wè? Sa vle di, nou kapab wè ke pou tout pwa m lage atè a, gade, gade ti kal pwa k rete. Li pran menm pwa a l ranmase. Now, ou te kapab fè sa pou nenpòt ke, wè kote l wè li manke ti grenn yo, wè l al pran l, wè l refè menm bò a ankò. Sa vle di l panse ke te gen rès bagay. E l kapab detekte tou. Se, lè m di wobo sa bon mezanmi, si w ap achte youn oubyen nan Ido pou w achte, se sa pou w achte paske li vrèman bon. Mwen, pou m te achte sa, mwen pèdi anpil dòmi pou m ap li, pou m ap gade m wè kiyès ki pi bon, kisa l fè. So, si w ap al depanse yon bagay, yon lajan nan yon bagay, fò w asire w ke li vo l. Mwen menm, jan m di nou an, m pase nenpòt 10 avan ke pou m tonbe sou sa, paske m t ap fè, m t ap, m eseye sa k pi ba pri yo avan, yo pa t janm travay, m voye yo tounen epi tou m achte sa. Now, menm robo sa li menm se dezyèm m achte ladan l. Yon pwoblèm mwen te gen a premye a, sè ke li pa t, li pa t, li te twò wo. Sa vle di li te twò, li te wotè sa. Lè l wotè, lè l wotè sa, li te twò tèk. Kounye a li pa t ka antre anba, anba kabann oubyen anba furniture yo. So, furniture yo, so sa m fè, mwen te oblije voye l ale. So ou menm fò w fè atansyon. Si w p ap achte robo sa, oubyen fò w gade pou wè ki, ki mèb ou gen, èske robo a ap ka antre anba mèb yo. Li vrèman enpòtan paske se pa toutan w ka itilize yon bale oubyen kèlkonk pou antre anba mèb ou pou l al clean anba mèb ou. E anba kabann yo tou, anba kabann timoun yo, ou konnen sa toujou chaje vye bagay, li vrèman bon. E nenpòt ki kote ou ye ou kapab posede robo sa. Konprann? Senpleman achte l online epi tou l ap vin jwenn ou. Ok? Gade byen pou wè. Alò, kisa l pa fè la? E se pa tout, m di nou sa deja, se pa tout, se youn nan rare robo, vrèman rare k ap fè sa. E gen pi chè toujou, pou byen di nou tou. Gen pi chè toujou. E m konnen ke le pli souvan lè bagay sa yo te fenk parèt, robo sa w t ap achte l byen, e pa tout moun ki t ap ka posede l, men kounye la ou kapab jwenn li nan 5 a 700 dola, sa pral depann de ki lè w jwenn, de ki lè w achte l la. Now, gade byen pou wè. M pa menm kwè pa gon grenn pwa atè a. Alò w wè ki kote m kanpe, w ap gade byen, se pa mwen k retire yo, se robo a k retire yo, m pral moutre nou, m pral retire l ankò pou wè ki kote, kòman l retire yo. Now, sa m ap fè kounye la, m pral retire l, m ap moutre w li, apre sa m ap pral fèmen videyo sa, pou l pa twò long, pou tout moun ka jwenn aksè ansanm avè l, e m pral kòmanse pati nimewo 2 a. Ok? Ou menm si w ta renmen wè pati nimewo 2 a, pati nimewo 2 a se ap kote m pral fè kapèt la, epi tou m ap pase twal mouye a. Èske l pase sou kapèt la vre oubyen èske l fè twal mouye a? Now, gade byen pou wè. Wè, tout grenn pwa yo nan sa. Se pa tout, se pa tout robo k ap kapab fè sa. Se pa tout robo. Ok. So, mèsi anpil. Mèsi anpil tout moun pou patisipasyon ki te asepte gade videyo sa. E m pral fè pati nimewo 2 a paske m pa janm vle videyo twò long. M panse ke m deja pale twòp oubyen m deja fè twòp bagay la. N ap fè yon lòt videyo pou rès la pou kapab jwenn aksè ansanm avè l. Si w vle gade rès la, m ap mete l len dèyè lòt, m p ap pran anpil tan pou m poste l tou, pou w ka gen aksè ansanm avè l pou wè si yo travay vre. Ok. Mèsi anpil, se te toujou Asnick Belizaire nan Baznik Show. Babay.